demi. Nan chak kay ou rankontre yon prens avèk yon prensès. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou. Tankou ou menm jèn fi ki nan yon kay, ou pap bale, ou pap fè manje, ou pap lave veso, ou pap fè anyen ditou, epi lè manje kwit yo rele w vin pran, epi w parèt figi w byen serye w vin pran l vre, ou pa wont? Koze k gen isi. Anndan chak kay toujou gon grenn moun ki pa janm gen lajan. Tout sa k ap fèt nan kay la, depi pou l patisipe li pa gen kòb. Apre 2 jou w ka tande l ap plenyen li gon lajan k pèdi. Bon w pa gen lajan, lajan w pèdi, kòman l fè pèdi? Si w pa t genyen, kòman l fè pèdi menm? Koze k gen isi. E nan chak kay tou gon grenn tripotay. Depi w pale yon pawòl devan l, si l pa jwenn moun pou l rakonte l, li pito al di pawòl la nan mouda yon pye bwa. Koze k gen isi.